Erickson Mayel, chaje dafè nan anbasad Etazini nan Pòtoprens. Lèzetazini genyen anpil enkyetid pou sitiyasyon sante ak sekirite a ki grav anpil ann Ayiti. Peyi a rive nan yon sitiyasyon ki pa bon ditou ak ensekirite toupatou, kote gang kriminèl bloke epi limite aksè nan gaz epi yo genyen kenbe èd imanitè a an otaj. N ap patisipe nan yon gwo efò entènasyonal pou rezoud pwoblèm nan. Yon ti kantite moun nan elit politik, biznis ak sosyal ann Ayiti ak aletranje kenbe peyi a an otaj pou pwòp pwofi pèsonèl yo. Yo sèvi ak soufrans ou pou plen pòch yo oswa reyalize anbisyon politik yo. Peyi Etazini detèmine pou li rann kriminèl sa yo responsab. Depatman Deta ameriken an deja enpoze restriksyon viza sou moun ki komèt epi ankouraje vyolans. Aktè malveyan sa yo ak manm fanmi yo, n ap anpeche yo antre Ozetazini. N ap kontinye ajoute non nan lis yo pandan n ap idantifye moun ki lakòz sitiyasyon trajik sa a. Gen lòt sanksyon nou pral pran ankò. Aksyon nou pa kanpe la. Nan dat 21 oktòb, Nasyonzini te pran yon rezolisyon ke Etazini ak patnè nou a, Meksik, te pwopoze, ki pral enpoze sanksyon entènasyonal sou responsab sa yo. Malgre ke rezolisyon an mansyone espesyalman vagabon yo rele Barbecue a, se pa li senpleman ki afekte pa desizyon sa a. Nasyonzini pral sanksyone aktè malveyan yo kèlkeswa peyi sitwayènte yo. Sa vle di ke menm si sitwayen ameriken yo konplis nan fè vyolans ak mete restriksyon sou aksè nan gaz avèk èd yo, oswa patisipe nan trafik zam, yo pral entèdi yo vwayaje nan nenpòt ki peyi nan lemonn e y ap sezi byen yo. Etazini pwopoze tou yon rezolisyon Nasyonzini pou otorize yon misyon miltinasyonal pou ede nan zafè sekirite e pou asiste nan sitiyasyon kolera e imanitè. Ansanm ak kominote entènasyonal la, nou pral travay ak Polis Nasyonal d Ayiti a, PNH la, pou amelyore sitiyasyon sekirite epi pèmèt livrezon èd imanitè ki li nesesè anpil. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Li enpòtan pou nou konnen ke pwopagasyon kolera se yon reyalite. Li prezan jodi a nan 6 des 10 depatman peyi ou a. Tanpri, pwoteje tèt ou ak fanmi ou. Si ou malad, chèche tretman imedyatman. Pa tann avan li twò ta. Nou rete angaje pou nou sipòte gouvènman ayisyen an pandan l ap chèche frennen kolera ki retounen nan yon fason trajik epi satisfè bezwen ijan pèp ayisyen an. Nou mande tout Ayisyen pou yo mete divizyon yo sou kote pou rezoud kriz sa a. Pa bliye, nou pa janm lage pèp ayisyen an. Mèsi anpil.